Salye Granmèt la, e n ap di bonjou Ayiti, e natif natal nou, epi bonjou dyaspora. Jodi a, n ap prezante avèk yon gran plezi New Heroes, 21 a lapparèy, Person of the Year. Ou konnen l deja. So, li pa lò, li pa dyaman, men li plis pou mwen, li se fyète. Li reprezante fyète ayisyen, fyète black, fyète powèt nwa, fyète rap angaje a, rap revolisyonè. So, li pa pou mwen, li se pou nou menm ki te sipòte m, ki toujou share, ki toujou kòmante, chak lè m bezwen m fè yon travay pozitif. M se yon rapè ki pozitif, m toujou chante pou peyi m. M se yon nasyonalis patriyotik. So m remèsye sa. Twofe sa se pou nou. Twofe sa pa pou mwen, li se pou Ayiti, li se pou rap kreyòl, li se pou malere, li se pou mas la. Li se lèt konsyans. Paske yo ban nou li pou lèt konsyans. So m remèsye sa anpil, tout moun ki te sipòte m, tout moun ki te vote pou 21 te rive la, tout moun ki te kwè nan talan an, ki still toujou kwè nan talan an, ki konnen nou prale pi lwen ke yo, e ki atann plis ke nou. So n ap toujou mande yo kouraj, sipòte nou. SME one love, epi m ap big up Zoe, Haitian Fresh, the GOAT, the King. Apre Bondye nan syèl la, si n ap siviv toujou nan game nan, nan nivo entènasyonal, se gras avèk Haitian Fresh. So anpil love, menm lè Ayiti poko ka konprann. So nou ba li love la, pou travay li, pou konpreyansyon l, pou kouraj li, pou jan l ap fight pou Ayisyen an, avèk flag la toujou nan tèt li. So yon gran wochon, yon gran bravo pou Haitian Fresh k ap sipòte nou, k ap sipòte Ayiti. SME label nou ankò, Gates, my nigga Stevie, OGF, tout clan mwen, tout OG m gen Ayiti yo konnen m deja. So mesye, 21 avè nou, 21 renmen nou anpil, e m konnen nou renmen m anpil tou. E m konnen nou travay anpil tou pou nou mete m kote m ye a. Kote m ye a, e pa mwen ki mete tèt mwen. Dayè m se yon nèg ki toujou ap konstwi, chak lè m konstwi, nèg yo, antiklanik yo, se toujou kraze yo kraze, yo toujou detwi. Men, vètè a li gran, vètè a gran. Nou toujou travay, nou toujou fight, nou pa kite ipokrizi. Lè moun pale nou mal, lè moun di nou dis, lè moun di nou pa gen disiplin, nou pa kyè. Paske nou konnen nou gon fyète. Fyète ayisyen an, fyète nwa la, se nou menm li ye. True black. So, vètè a lapparèy, n ap fè moun yo konnen pandan ane a, n ap pran yon EP. Aprè kanaval, 4 la kòm sipriz, k ap gen 5 mizik, apre sa albòm lan nan lari men nan bouda w. Epi n ap fè moun yo konnen, sipòte atis ou a, paske BET ap tann nou. Men nou bezwen sipò w tou. BET ap tann nou, nou bezwen sipò w pou nou al reprezante Ayiti, pou n al reprezante drapo nou an. Yeah, ou konnen l deja. Kè nou pwòp. 2020 an, nou swete pou tout kè Ayisyen yo fin pwòp. Paske pwoblèm peyi a e konsyans pou nou pran pou l chanje. One love.